Jodi a se vandredi, se jou kote nou pral fè bilan semèn nan. E paske nou rive nan wikenn, ebyen, pwovèb e jounen an, mache pa chita. E tout sa ou gen pou fè, se pèsevere. Kèlkeswa sa ou gen pou fè a, e si w kanpe ladan l, ebyen, ou p ap janm jwenn rezilta. Mache pa chita. Ou gen dwa ou rive yon kote, ou wè gen anpil moun nan liy lan. Men, si w kase tèt tounen, ou p ap janm retounen. A chak ke w vini jodi a, ke w ale, ou retounen demen, apre demen, ap toujou gen menm nonb de moun ki nan liy lan. Ebyen, mache pa chita. Pèsevere, kèlkeswa sa ou gen pou fè a. Depi w pèsevere, w ap jwenn rezilta ladan l paske mache pa chita. Si w chita, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn anyen. Menm yon moun ou pral mande yon lajan, fòk ou deplase pou al mande moun nan kòb la, pou al pale avè l. Lè w ant telefòn e lè moun nan wè anfas, se pa menm bagay. Sètadi, mache pa chita, pa janm Pa janm bouke. Li kapab di, se pou n toujou pèsevere nan sa n ap fè. Toujou aplike la pèseverans nan tou sa ke n ap fè. Mache pa chita, jan e grandèt yo toujou di l. Yo toujou di, mache pa chita. Leve, leve kò w. Bay, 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 bay kò w de twa tap pou rive jwenn sa w ap chèche a. Paske moun ki chita, li p ap manje. Mache pa chita, se pwovèb jounen an ke nou te pote pou ou pou jou vandredi sa a. Mwen swete w pase yon bon wikenn. Epi n ap retwouve nou lendi, bon, on va di demen, pou yon lòt pwovèb kreyòl, yon lòt pwovèb jounen an. E nou espere ke ou te satisfè pandan semèn nan. Nou te pataje plizyè pwovèb ansanm avèk ou. Ou menm ki se fan e fanatik pwovèb yo, ou kapab e regade sa n te poste deja yo, nous sommes déjà à 66 pwovèb nou pataje avè w deja. Ou va di m kijan ou jwenn, ki feedback. Ban mwen feedback ou de pwovèb yo, e kijan yo ede w avanse nan vi a. Non pa mwen se Emmanuel Salomon, aka Baron de Pongwe. M swete w pase yon bon wikenn. À bientôt.